fòkè li ye menm. Nenpòt sa k gen, n a konnen men, ann ale men. Sèlman w di m al ka misye men. Ann ale. Se yon nèg fòkè. Ou wè si w fè m wont laba, m ap gen pwoblèm ansanm avè w. Nenpòt jan sa ye, ann ale pou n wè. Ou pa ka blaze nou. Ou wè fò m jwenn yon vye tenis nan men w la, fò m jwenn yon mayo. Bon, pa gen pwoblèm. Non, m gon mayo, m gon mayo, m gon tenis la, e sèl li menm mwen genyen. Pa gen pwoblèm. M ap prete l ou depi a 2 zè m ap vin chache l nan men l. Vin chache l ba ou menm. Non, m ap vin chache l nan men l. Antoulèka, al ban m sèvis, papa. Ap bo bagay la, ap bo bagay la. E vre, e sa m. Nèg ap bo bagay la, l ap fè enbesil a moun menm. M ap tou mete, ban mwen espas m al mete. Ou menm ki koulè w bezwen? Ban m mete l anndan. Ban m mayo wouj la. Ki koulè w ap pran menm? M ap pran de mayo sa, youn anlè, youn anba. M ap pran de mayo sa. Yon fi a 20 an ki vyèj, genlè m pap jwenn li. M pap jwenn yon Ayisyen ki renmen Jovenel, genlè m pap jwenn li. Men bezwen konpayi fò ke Digicel, genlè m pap jwenn li. M pap jwenn yon fanm k ap douko ki renmen lanmè, genlè m pap jwenn li. Genlè m pap jwenn li. Genlè m pap jwenn li. M chèche anwo, m chèche anba, genlè m pap jwenn li. Mesye sa nou fè m la? M pa ta kite sa ankò. Sa k ap fèt la? Mwen di nou depi a 2 zè, m non papa, m pa t pran sa nan ou menm. Depi a 2 zè m di w m ap soti. M sa pa kite non. Pa fè m bagay konsa menm. Depi a 2 zè m di w m prete nèg non. M prete w mayo, m prete w tenis, ou fout ban m tenis non. Oh! Oh! Woy! Mezanmi! Non, m pa nan pale avè w, frè m pa nan pale avè w. W ap fè m detwouble wi menn. Gade jan fè jènjan nan lari avèk bagay ki pa pou yo. Ay. Yo pran pòz yo ouvè bouda konsa pou rad yo, rad yo. Rad yo e rad mwen yo. E pa pou ye vre, se pou te. E sou moun nou sou moun konsa wi. E ou k fè sa rive mwen menm. Non, ou konnen ou k lakoz pwoblèm la. E ou k fè sa rive papa. M te di w m pa pral prete rad nan men vye moun fou a menm. Fè misye blaze m devan fanm menm. M pa t di w m pa pral ka misye menm. Misye sou moun li sou moun konsa wi. Kounye a gade jan nèg la vin blaze nou, gade kòman m ye. Woy!